Lè se legliz ki fè w kriye, pa gen mouchwa. E sèl kantik ki ka konsole w. Gen bagay yon nèg a mikwo fè w, ou mande sa w gen avè l. E moun legliz maltrete moun anpil. Depi w fè yon pa, anpil moun pale w mal. Men tanke w atè a w se sèvitè. Tanke w pa ka manje w sèvitè. Ou pa ka dòmi w sèvitè. Ou pa ka vwayaje w sèvitè. Men depi w kòmanse fè yon pa, tann dat matè a. Di zanmi an, tann dat matè a. Kite l leve m non. Kite l leve m non. Poukisa w gen avèk mwen? Matè a lontan. Nou konn pwoblèm nan, nou konn refren, nou konn maladi m, nou konn traka m. Si Bondye ap leve m kounye a, kite l leve m non. Pa di m ap fè enteresan, pa di m ap fè moun wè. De la poussière, il retire le pauvre, du fumier, il relève l'indigent pour les faire asseoir avec les grands, avec les grands de son peuple. Gen moun ki byen avè w, se onksyon k atire l. Onksyon atire lonksyon. Lè w gen onksyon, se moun ki gen onksyon k wè w. Twou ènmi w nan fouye a, si l konnen w bagay, pito l bwote wòch vide, vide ladan l. Paske pitit Bondye p ap antre nan twou konsa. Bondye beni w maten an. Pitit Bondye p ap antre nan twou konsa. Bondye beni w maten an. Tande legliz, ou gen viktwa w deja, dyab pa ka manje w. Kris bay lavi l pou ou deja, dyab pa ka manje w. Jezi rachte w avèk san l deja, dyab pa ka manje w. Amèn legliz, fè kè w kontan. Ou an sekirite depi sou tè sa jiskaske w va rive dan la glwa. Yon sèl bagay, kite le Sentespri mennen w. Li konn chemen an, li konn sa Bondye vle, li konn sa k ap fè w byen. Si Sentespri ranje kabann li mete w kouche, w ap pase bòn nwit. Ey, jèn fi, avan m ap pale wi, si w kite Sentespri planifye maryaj la pou ou, w ap byen marye. Moun ki pa gen pasyans pa ka soufri. Men moun ki gen pasyans konn soufri. E m pral di w yon bagay, moun ki rive nan lavi, se moun ki kapab soufri. Si w pa ka soufri nan lavi, ou p ap rive ankenn kote. M ap redi w l ankò. Si w pa kapab soufri nan lavi, ou p ap rive ankenn kote. Paske tout sa ki gen valè, W ap peye yon pri pou w kapab genyen l. W ap soufri pou w kapab genyen l. Pou w gen bòn nòt lekòl, fò w soufri. Lè tout moun ap jwe, fò w menm ou dakò etidye. Pou w kapab yon bon anplwaye, fò w soufri. Gen kèk fwa tout moun al lakay yo, men ou menm ou poko fin fè travay ou, ou oblije rete pou fin fè travay ou. Pou w kapab gen yon bon biznis, pou biznis ou avanse, fò w soufri. Gen kèk fwa w ap peye anplwaye, tandi. Papa, pale pou mwen. Papa, pale pou mwen. Papa, my God. Pale pou mwen. Jezi, mwen antrave. Jezi, mwen antrave. Jezi, mwen antrave. Jezi. Anathème Satan, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Anathème Satan, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Anathème Satan, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Esther ap temwanye dans le nom de Jésus-Christ. Alléluia. Ruth ap temwanye dans le nom de Jésus-Christ. Se pou Esther temwanye maten an. Se pou Esther temwanye maten an, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou Esther òfelin nan. Se pou l temwanye maten an. Se pou Rebecca temwanye maten an. Se pou l temwanye maten an, dans le nom puissant de Jésus-Christ. Se pou Ruth temwanye maten an. Seyè a konn fè gras. Seyè a konn refè lavi moun. Seyè a konn restore. Seyè a konn fè gras. Se pou Marie Madeleine temwanye maten an, paske Seyè a konn restore. Seyè a konn refè lavi moun. Seyè a konn bay yon gras ankò. Seyè a konn bay yon chans ankò. Seyè a konn pran moun yo jete yo, li restore yo. Au nom de Jésus-Christ, ou gen gras. Mwen vle di avèk yon moun ki la, kite moun jete w, kèlkeswa moun ki jete w, menm si se legliz yo jete w, menm si se lakay ou yo jete w, men lè ya ranmase w, y ap toujou wè w gen pri, paske pri ou koute a se pa sa lòm ba ou, men se sa Dye ba ou. E sa k fè Dye di nan Ezayi, tu as du prix amer. Sela vle di gen de mal ke moun fè w, se yon pri l ap peye pou w ale nan lòt dimansyon. Èske legliz la ansanm avèk mwen? Mwen di se yon pri l ap peye pou ale nan yon lòt dimansyon. Ann panse 30 sik dajan ke Jida te vann Jezi a se pri sa l te koute? Se pri transpò l li te peye pou l ale Gòlgota. Vwala poukwa mwen priye tout sa yon moun fè w mal ke l mete w nan lòt dimansyon. Èske w la ansanm avèk mwen? Mwen di tout sa yon moun fè w ki mal, ke l mete w nan lòt dimansyon dans le nom de Jésus. Mwen di tout sa yon moun ki fè w ki mal, ke l mete w nan lòt dimansyon dans le nom de Jésus. Èske w kapab di amèn pi fò? Kèlkeswa sa moun fè w, mwen deklare maten an, ke l mete w nan lòt dimansyon.